Ti mesye, sa k ap fèt? Mwen nan Bradenton la, m vin dèyè. M toujou achte mayo blan la avèk chemizèt, paske yo pi cheap la. Pandan m vin la, gon deal m wè la. Si w se yon nèg ki eklere, ou se yon full package menm jan avè m, m pral moutre w kèk bagay. Ou pa bezwen al nan ni Nike, nan Champs, ni nan kòmsi Foot Locker, ni nan kòmsi Sniper pou al gaspiye anpil kòb. Poukisa pou al gaspiye kòb ou la? Ba sa yo la, lè w al nan Nike, lè w al nan Foot Locker, lè w al nan Champs, lè w al nan lòt kote Sniper yo, ba sa ap peye w 25 dola plis taks wi. Lòt bò a la a 15 dola, a 14 dola, ou pral achte youn. Sa vle di ou menm la, w ap save. Kote w wè w ka save, se la pou w ale. Enben, jan m ap moutre nou an ti mesye, mwen m se yon nèg kòmsi lè w wè somè konsa, deyò a tèlman fè cho, m pase m pran yon bagay 4 grenn chemizèt, m pran yon 4 grenn mayo blan, yon 4 grenn boksè, avèk, m pa t bezwen chosèt non, but chosèt la vin sou wout mwen, m tou pase m pran l tou. Enben, ou menm blòdè, si w konnen w ap chache chosèt, w ap chache bagay sa yo, ou pa bezwen al pran yo nan bagay Nike pou w ap peye pil kòb, ou pral nan bagay Bradenton nan la ti mesye, n ap jwenn yo pou cheap.